Aksyon. Cheri, e ou pa janm pale m de pwojè yo, pwojè ou te genyen pou Ayiti yo. Ou pa janm di m anyen de sa. Men cheri, ou konnen bagay yo deja. M pral Ayiti, m pral Ayiti. Ou konnen se kòb sòl la m ap tann cheri pou n tou desann Ayiti pou n ka koule dal la. Se sa k pi enpòtan cheri. Ou konnen san kòb sòl la n pa ka fè anyen, ou konprann? N ap gen yon bèl kòb lan men nou pou n tou desann Ayiti, tout sa n gen pou n fè, pou n fè yo bebe. Ebyen bebe, dat w ap pale de bagay sa yo, ou te sipoze gentan fè bagay sa yo lontan cheri oh, dat ou isi ou pa janm enterese, ou fin di yon pwojè ou pa janm enterese de fè l. Bebe, ou konnen twò prese pa fè jou louvri cheri, pran ti pasyans pou mari w. Ebyen dakò bebe. Apre sa cheri, mwen menm la, waw, m pral travay talè la, lè travay mwen prèske pou rive cheri. Apre sa, kòb la li menm kòb la anndan chanm lan, m ap jis ba w kanè a, pwennta lout la, jis pou w ka depoze kòb la cheri. Ebyen ok cheri. Waw bebe. Men ni cheri depoze pwen kòb la sou pwennta lout la pou mwen se sak pi enpòtan epi pou tout bagay fèt bebe. Merci bebe. Bye bebe. Ciao manmi. Bye. Ya. Waw. Ou bliye telefòn wi cheri. Oh cheri tèt mwen tèlman cho avè bagay desann Ayiti a yap fèm bliye telefòn mwen manmi. Dakò. Oh oh! Bon m rele lòt cheri m nan anvan mari m nan vini. Cheri. Alo bebe. Oh oh cheri, m pa tande w depi maten. M la cheri, m la, m ap panse avè w, kòman ou ye? M anfòm wi bebe. Ah byen. Konbyen sa te di m ta fè pou mwen an cheri? E pou sa m rele w wi cheri. Se sa nou pral la bebe, paske jan m te di w lan m te bezwen bagay la anpil paske ou konnen ti jèn pa sou mwen, ou wè se pou jere m cheri. Ou konn m konn sa cheri ou konnen, m konn sa bebe. Ou pa bezwen m. Sa w fè lakay ou la bebe? M pa fè anyen non cheri. Ah mwen anvi wè w, mwen anvi wè w paske bon m manke anpil m anvi wè w. Mwen menm tou, enben ou dakò cheri m gen yon moun k ap frape nan pòt la, m ap rele w talè. Ah ben ok cheri m ap tann apèl ou. Ciao mon amour. Ciao ciao. Oh, m anfòm wi, m anfòm. Kòman nou ye? Ou pa manke bèl papa. Ou konnen depi mari w ap okipe w fòk ou joli. Ou kwè manman sa santi. Lamou. Menm si w vin lakay li, li p ap di w chita. Sa k regle, sa k regle manman, sa k regle. Oh pitit, oh oh, m gen pou m sòti avèk lòt mennaj mwen la pitit. Mari w? Mari m, ki mari sa? M kon ou pa pale m de mari, m gon lòt ti bridjin pitit. Lòt bridjin. Ban m zen, ban m zen, ban m zen. Ah pitit m rankontre avèk on nèg pitit. Ayisyen ou chilyen? Ayisyen, nou ki bagay blan dan kanni m te ye. Ayisyen, ayisyen m bezwen. Pa fè m bagay konsa, e pa sa w konnen m gon blan non menm ki fè w ap di m gon on dan kanni. M pa renmen sa. Ban m di medam, m pa pran plezi, m pa pran plezi. Kot mari w? Mari m pa la, li sòti, pa pale m de mari m. Ki mari sa? M di w m gon lòt bridjin m ap okipe. Kounya mari w ap redi, l ap travay di pou l okipe w kounya w nan bridjin. Eskize m wi, eskize m Stéphanie, m pa la manzè. Pase manzè li genlè poko konn sa k gen deyò a la kounya. Ban m di w, ou genlè pa konn nan ki syèk w ap viv la. Ki syèk li ye? Ou nan ki syèk? Ou nan venteyinyèm syèk. Si w gon w nèg li renmen nèg la, li nòmal. Fò l okipe l, fò l depanse pou li, l renmen l. E vre, mwen menm si m ta nan plas tou, m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Sa se ou menm. Si mari m ap redi di pou l okipe m, m pa nan bagay ti brenndjenn. Kòm mwen menm m ba w konsèy sa tou, si w vle pran l, pran l. Si m ta nan plas ou, m p ap fè l. Bon, m gen mari m, l ap redi di pou l okipe m nan bagay brenndjenn. Ou mèt ale. Si w pa ka nan plas mwen, ou mèt ale. Paske lamou konte, lamou. Depi se bagay lamou, pa gen afè, mari ap okipe w, pa okipe w. Depi se lanmou, m renmen l anpil, pa gen anyen m p ap fè pou li. Ebyen, m pot ti konsèy sa pou ou. Si w vle pran l, pran l. Ou pa vle, m pa. I don't care. Ebyen, mèsi. Mèsi bokou. Ebyen, tchaw. Bye bye. Kounye a la madanm an nou pale. Kote l rete la menm? Ah ah hey li rete byen lwen pitit pa avèl nou randevou la mal achte avèl. Kounya la jodi Kounya la pitit. Rele l rele l rele l. Non m gentan pale avèl deja m pral mennen l nan shopping. Kòman l ye menm? Bon ti bagay, bèl bagay. Bon ti bagay, bon kanmenm cheri. Manman w pa konnen? Manman m pa konnen, kòman li ta fè konn bagay sa? Kounya la, ban m di w non cheri, kounya la, konbyen kòb ou gentan depanse pou li la? Ah, m pa bezwen pale w konbyen kòb, depi mari m fin ban m kat la, m rale kat la epi tchaw. Ou pa bezwen, ou pa bezwen di. Ou pran kat la nan men m, li fè mari m fè m konfyans anpil. Piga l kenbe w non. Li pap kenbe m. Non, li pap kenbe m. Enben ok, m ap tann ou. Enben ok, kilè w ap mennen m? Ann ale kounya, ann ale kounya. Enben dakò, dakò. Ban m pran valiz mwen. Ann arete mwen menm. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale. Wallace, bat kiyès? A bat se pou misye li ye menn. Ok, yo. Mesye, ou konn sa k gen la? N ap jwe game nan lakay mwen la dousman, blòdè. M pa nan dezòd la menm. Mwen se lè granm ye pou moun pa vin banm pwoblèm la. Pa bliye se yon aza l ye. Depi dezòd la vini fò nou fè l. Non, m konnen. Se lajan, lajan se san li men fòk nou di se antre nou li ye, se baz li ye, fò nou respekte papa baz. E sa m renmen avè w, aza lakay ou toujou gen prensip. Bon w konnen monchè. Ban m pran yon kou. Men pran l la pou nou tout li ye. Fò nou bwè l wi, si nou pa bwè l li pa ka pase non. Aza l ye, mesye koupe kat la. Mwen m koupe l mwen menm, ban m pou nou. Mesye, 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 men koulè ap vini, gad kijan misye fre, mesye, sak pase mesye? Sa gen la ti mesye, pase nou twòp nan bazar la mesye. Sa gen la, sa gen la, oh. Premye fwa m wè nouvote sa mesye. Oh non misye son piti li ye nou pa ka pa pranl la menm nan. Mesye epa m pa janm wè wawa menm nan baz la menm. Monchè depi wawa poko vin la menm genlè kòb li poko gen wa paka pa vin nan baz li monchè bon papa baz la pou wa pa vini. Men lap vini kanmenm nou mèt tann li oh. Mesye mesye nou pa mande m kont mesye. Banm zen. M gen yon nouvo moun la menm, yon nouvo chòdi la menm. Jodi a la, m gen randevou avè manzè pou manzè soti avè m pou l al achte rad pou mwen menn. Manzè pral achte tenis pou mwen, pafen menn. Wè manzè, m pap ba nou manti, manzè la, manzè ap depanse pou mwen anpil menn. Oh, gen chans wi menn. Manzè ap depanse pou mwen anpil mesye. Misye pat ka pa fè, ou pa wè misye vin, ou pa wè Nike misye menn. Ou deja wè sa menn. Se k ap drive menn, se k ap drive menn. Koulè tout bagay menn. Wi, pase m pap ba w manti. Wè koulè sa mesye, se manzè ki mete pou mwen mesye. Kòman flòch pik la? Flòch pik e pa l devan lan men. Ak kisa flòch pik la? Men l devan lan. Non monchè sa pa pase la monchè. E sa gen. Non monchè sa pa pase la monchè. Yo, yo, yo pa fè m sa. Devan, devan, devan lajan m pa konn pè pap. Sa pa pase. Dat m ap jwe la m pa ka fè Yo pa fè m sa. Ou bay chans lan, ou bay chans lan. Sa pa pase la. Ou bay chans lan. Sa pa pase la. Sa pa pase la. Men se flòch pik. Sa pa pase la. Sa pa pase kisa. Sa misye fè la? Pa fè m sa. Sa misye fè la? Pa fè m sa. Sa misye fè la? Pa fè m sa. Kòman sa misye fè la? Epi sa gen. Oh, misye rale kouto. Pa fè m sa mesye. Yo, wè, wè, apati de jodi a misye pa fè m sa, pa fè m sa. Misye, M pa bezwen jwe avè nou ankò non frè. Mesye kote nou jwenn misye mesye? Apati de jodi a misye p ap vin la ankò. Feddy, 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 m sezi, m sezi nou. Non, misye p ap vin la ankò. Kote w jwenn misye menn? Kote w jwenn misye baz? Bon, se konnen se baz. Nèg k ap fè vyolans pa sipoze la men mwen m son nèg rilaks m ye baz. Misye p ap vin la ankò. Wè mwen menm nou se blòdè m nou ye m zanmi avè nou lontan. Wè Alex e wè Wawa ki fè m renmen Wawa. Wawa pa konn nan bagay sa yo. Son nèg ki dousman nèg la ye. Depi wè l vin la, wè li pèdi l vire do l ale menn. Nou wa pa vin la, n ap tann kò a. E men se pa nou ki vin la tou, e pa nou ki vin la tou. Ou konn se baz li ye monchè, ou pa ka pa vin lakay mwen monchè. Nou ta evite mwen, menm lè m pa gen tan mesye, nou ta evite m vin manje avè nou la. Nenpòt lè w ka vini, men depi se wikenn ou ka vin manje vin avè nou. Mesye, bon m di w, kòm m pa wè Wawa la, lè l vin la di m te mande pou li, paske m gen pou m soti avè manzè la, manzè gen pou l rele m la. Yo, manzè pa kouzin mwen. Bon, se mande pou m ta pale. Apèn rive la, ou konn bagay sa yo. Apèn vin la, yo fatige. Ou te pale a moun yo, ou te rele fanmi yo? M sot pale avè yo nan telefòn, yo E bay nou te voye bay fè dèyè yo, kòman bay sa yo ye, tout bagay kòmanse ap fèt nòmal. Yo di yo kòmanse ap travay sou yo, bon. M pa konnen m ap tann pou mwen. Se sa l ye, donk e mwen konnen, nan moman yo la n ap travay di, nou pa ka kite, nou pa ka kite yo ba yo konsa pou lè n desann deyò a pou se lakay moun non n ap desann. Fò nou gen kote pa nou pou nou desann, ou wè sa m di w? Sa fè ke se tout ti bagay nou gen, wè lè m travay tout kòb mwen gen, m mete l a kòb ou, pou nou fè pwojè nou. Sa vle di ou menm tou tout kòb ou genyen tou, ou mèt fè m konfyans a tout. Epi n ap fè pwojè nou avè yo. Ou wè sa m di w? Donk e konsa bagay yo ye. Fè m konfyans, fè w konfyans, paske fòk nou gen yon avni, pitit, tout bagay sa yo pou yon demen miyò. Sa w di a se sa enpòtan. M ap rive al nan banyo la, m ap vini tousuit la. Non, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ebyen ok, dakò. Kwè, l ale. An gad valiz li a la m wè yon bagay. Gade kòb. Oh! Gade kòb, m pa ka pran tout non, si m pran tout l ap sispèk. Si m pran 2 nan sa. M pran youn nan sa. Kite sa yo la pou li. Kote sa ou pou li, pral gen kat tou. Ay. Ti monnen, m ap bezwen ti monnen, m ap bezwen nan ti monnen yo wi. M ap bezwen nan ti monnen yo paske pou m ka mize. Cheri ou poko fini toujou? Cheri! M ap vini! Fè vit, m prese ou konnen lè travay mwen rive la fò m soti. Ah ok. Vin non, vin pale w. Men mwen wi. E m prale, m prale la paske m pral al travay. Ah. M pral al travay. Lè m vini m ap vini anpil kòb cheri. Dakò. Paske jodi a y ap peye. Byen ok. Ya bebe. N ap wè tande. Dakò. Ebyen ok. Ou mèt ret kouche la, tout ti bagay ou te gen pou fè aprè ou mèt fè yo. Ebyen ok. Ou tande? Ale non. Ya, pa gen pwoblèm bebe. M ap tann ou wi, pa rete non. N ap pale, n ap wè. Ebyen ok. Nenpòt bagay la m ap rele w nan telefòn. Ebyen ok, dakò. Ok, m ap fè kè w kontan cheri, jan w wè kè m kontan. Ebyen ok. Ok. Li ak yon lòt fanm Se sa k alamòd tande Men si w ap manje lajan Li gen dwa kale w. Jan w wè m te di w la, m gon zanmi m la ki vann ki vann bon bagay, bèl tenis, li gen moun ki k ap voye malèt pou li sot lòt bò. Sa vle di li pa yon fake, bon bagay, bagay nèf, bagay resan. Nou pa ka pa renmen. Cheri, sa w panse? Paske se ou k ap mennen m bebe. M pa, m konnen se moun reson ye, m konn se yon reson ye, w ap lage m, w ap mennen m nan bon bagay. M konn kiyès mwen ye. M konnen baz mwen p ap lage m. Wè ben, m ap di w bagay paske mwen m pa konnen w se. Se mennaj mwen ki fè m konnen w. Pase menm lè m pa konnen w men m fè w konfyans. Ou deja wè jan m ye mwen menm. Ah, kisa w nan? Mennaj, madanm mwen ou deja wè kijan m ye mwen menm. M se yon nèg ki fre baz. Ou konprann? Cheri, ou konnen. Non, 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 ban m di w yon bagay. Ou konnen cheri, M konnen, mwen menm, e sa fè, eskize. Mwen menm m konnen, m konnen manzè. Se zanmi m li ye. Se paske m konn ki gou manzè ki fè mwen di l nou pa gen pwoblèm. Sa vle di moun wè m ap ba nou ki vann bagay yo e bon bagay. Anben cheri, mennen, mennen nou kay moun nan. Pase. Jan w wè cheri, jan w wè m bon e konsa zanmi m. Lòd Mwen pral eksplike w Dè fanm ap depanse yo mechan Men pawòl la. Mesye fèt atansyon Nan manje lajan fanm pou n pa pran gwo sabò Mwen pral rakonte w Dè fanm ap depanse. Wi, nou rive, men kay la, men kay la. Se sonèt la. M kwè misye anndan. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Se la. Kòman w ye la Wendy? Mwen byen. M pote de, m vin a de zanmi la pou ou. Vin a de zanmi la pou ou. Men misye m t ap pale nou an. Bon bagay. Mwen m te gentan pale avè nou, m pa gen anyen plis m pral di nou. Fon ti chita. Chita. Ay kay. Ok. Fon ti chita. Sa gen, sa n pot pou mwen la? Ah eben, e de zanmi m gen la, m pote yo ba ou la. Ok. Yo bezwen bay pou bay bon bagay resan. Ay m konnen ou gen yo. Nou gen bagay. Ou pa nenpòt, ou pa nenpòt moun. A vle di ke. A vle di, a vle di, bon, ou bezwen bagay. Non, m bezwen machandiz menn. Ou konnen madanm mwen mennen m la. Ok, se bon zanmi madanm mwen menn. M pral prezante w kèlke pwodui, sa w panse? Men pa gen pwoblèm, m ap tann mwen. Ok. Bon bagay l ap montre nou la. Cheri, sa w panse? Se ou k mennen m pase. Ah cheri, ou konnen depi m te mennen w la, chwazi sa w vle cheri. Ou konnen m pa fè pa depanse. Ou konnen se bòs mwen ye, nan moman la se ou k bòs mwen, ou konnen m pa sou anyen cheri. M konn sa cheri, m prè pou m fè tout bagay pou ou. Ya, ya, ok bon. Bon men bagay yo, men pwodui yo. Ou gen machandiz ou menm. Ok. Sa se. Sa se Puma. Chwazi sa w bezwen Puma. Wè ki mak ou gen la? Puma m wè sa cheri. Sa w panse de sa? Sa fre wi cheri, sa fre wi. Wi cheri. Chwazi sa w vle cheri. Chwazi sa w vle. Bagay yo, m pa konn sa w bezwen toujou paske m gen bèl pwodui la. Ou Vans. Yeah, m gen bezwen bèl jeans. Zo bagay nèt wi men. E ou pa retire, m pa renmen pa katon sèlman pou gade, fò retire tenis lan pou gade, sa nòmal nèt wi cheri, sa nòmal. Sa pa fake. Orijinal mwen tout ye. Lacoste. Non, bagay resan blòdò ye men. Anpil respè li ye men. Jeans tout bagay. Lacoste sa mechan sa jeans. Yeah man. Ki nimewo m ba ou, ki nimewo mennaj ou a Stéphanie? On 42 ou konsa? Monchè, mete 42, mete 41 tou la. Yo respè e baz, respè e men. Yeah, epi m gen kèl, gen pafen tou pou m prezante w. Cheri, cheri. Ou konnen ti jèn pa sou men, be. Sa prale wi cheri, vwala sa. Non be, ou konn se ou pou deside, ou konnen ti jèn pa sou men. Non cheri, chwazi sa w vle bebe, m pa renmen sa non, chwazi sa w vle. Non, bon, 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 bwason cheri. Depi wè m te mennen w la bebe. Bwason, bwason. Ou pran respè pa m nan. Kout sa, kout sa, Zo pa fè men. W ap lage. Ay pa fè, sa sot la ba misye. Cheri, cheri, cheri. Anpil respè wi, m felisite w anpil wi, ou eklere anpil. Oh mwen m pa nenpòt moun, depi sou abiye m fò nou wè kijan de moun mwen ye. Non ti jèn ou ye, ti jèn ou ye, ti jèn ou ye. Non fò wè anmen nou kote tou, fò wè kòman moun nan abiye tou. E bagay Zara kap pase. Non mwen sa mwen Zara menn bay. Stil de moman wi baz, pantalon chire, se ti chèt baz. Ti pa fè nòmal wi. Non mwen sa wi men. Sa w panse, sa w renmen antouke. Non mwen se madanm mwen kap deside, mwen kont pou mwen lap fè kapòt tout nèt cheri. Cheri de Pran sa w bezwen cheri ou bon mèt te leve tout la cheri pa gen pwoblèm. Map fè mwen se nèg eklere m ye baz mwen mwen mèt pran tout cheri. Pa vle kite yonn vle ale ak tout. Ebyen cheri sa w pran tout pran tout paske ou konnen m pa pè pa depanse cheri. Madanm mwen pran pou l depanse mwen map pran tout nèt wi baz. Ebyen yo pa vann chè menn sa w pap peye l chè wap peye sa nan 150 dola sèlman wap peye ti krik sa. Cheri sa w panse. Ou mèt pran tout wi cheri men pran ladan yo wa retounen vin pran rès yo. Ebyen ok map mete yo nan boul sa pou nou. Cheri m achte tout sa yo pou ou men m ti bo pa pou mwen. Ah baby. Mèsi anpil wi bebe. Sa fèm fè jalouzi wi. On jou ma gon pou vin achte pou mwen tou. M bay bol sa m met tout non menn pran sou. Oh men m santi bol sa pap ka pran lòt la men banm pran sa men. Sa w pou cho konsa cheri oh. Ou pa pale ak kelke pafen. Wi map pale map pran menm 2 pafen. Ok sa 150. Lòt la 100. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Cheri kò cho oh gade Cheri pou mwen Ah bebe. pou mwen cheri pou mwen. Ebyen ann ale. Ok. Ok. Baz, anpil respè baz, anpil respè men. Wè Wendy pa ka la pou Wendy, avè di map vin pote kliyan ba ou. Ou tande? So, bon, kòm ou konnen, mèsi anpil pou jès la. Anpil mèsi. Non, enben ok, pa gen pwoblèm. Toujou mennen kliyan mwen. Ok, nou pa gen pwoblèm. Yo bat 4 la non frèm. Yo, yo, a cho, a cho men. Sak cho ti mesye kòman bagay yo ye? Mwen jodi a, gen m vin gen jodi a e mwen menm. Monchè, yo, nou toujou konn sak pase la menn. Gon piti kap fè youpi nan tèt li menn. Misye soti la menn pou l gate jwèt la, misye rale kouto sou nou wi menn. Piti kap fè youpi a? Yeah menn. Pa pa patnè ki bay tèt li non Pidji a? Yeah menn. Ah wè misye. Yo, kote w te ye lòt jou m pa wè w menm menn? Sak pase menn? M wè w pa vin nan baz menn. Sak pase w frè m? Monchè menn, lòt jou patnè m menn, sa fè m pa vini m pap kache pale w menn. Lòt jou m pa vini menn paske m pat gen kòb menn. Sa vle di m pa t gen kòb men tout sa m fè menn pou m te jwenn yon ti mwayen m vin jwe, ou konnen m pa gen kòb m pa oblije vini. Vin la, l ap ban m zizi pou m jwe, m ap pran zizirit, ou konprann? Se pa pale non se jwe. Sa fè ke, fè yon ti tann mwen baz. Sa fè ke jodi a la pou m vin la patnè m p ap kache ba l ou menn. Nan valiz madanm mwen, m boure men patnè m retire sa w m vin la, m vin jwe. Se sa k fè m pa ka pèdi fò m genyen paske pou m genyen pou m al rerantre sa nan plas li la ankò. Yo, si w pèdi la madanm ou ap mete w cho wi papa. Si m pèdi madanm mwen ap mete m cho e m pa ta swete mesye wè, m pa ta swete pyès nèg la. Al di madanm mwen bagay sa. Mwen pa di bagay sa monchè men papa baz rete papa baz. Sa pale nan baz ret nan baz. Yo fin rakonte m istwa piti a. Sa misye fè menm. Ah monchè men pandan nap jwe la men bon m pa konnen misye son kout kat misye ba nou men misye parèt men misye gen nou misye bay 2 kout las m pa gen pwoblèm. Misye men lè m di misye men pou voke w gen men misye rale kouto sou nou men misye pran tout kòb li voye dol ale men. E misye pa banm respè a kòm papa baz menn, se lè granm ye menn. Ya ben mesye fòn pran desizyon a misye, lè misye vin la ankò piga n jwe a nèg sa konsa, nèg ap rale kouto la menn bagay sa piga n jwe a nèg la monchè. Non misye pa nan bagay sa ankò, misye pa nan game nan ankò. Oh men sak gen la. Oh an palan di l on vwa sa ke ak gen la frèm, m tande wap fè dezòd. Yo se misye m tap di w la menn, se misye menn, misye pa ka nan game nan ankò menn. M konn misye trè byen, m konn wè misye dèyè a la. Non ou pap ka jwe, ou ka jwe non men lòt jou mwen fè dezòd la menn. Yo kòman m pap ka jwe mesye, bon m vin ala, m vin a kòb mwen mesye, kòb mwen nan bouda pòch mwen mesye, mesye pa gen kouto mesye. Lòt jou rale kouto menn. Yo m gen menn, fò nèg yo peye m menn, si nèg yo pa vle peye m menn. Menm lè w di aza e 100 patnè m ou pa ka prale kouto. Pa fè m sa menn, ou pat la menn. Bon m gen nè fò nèg yo peye m. Anplis menn nou pa te kote misye gen, misye annik ale kouto l di l gen, epi al pran kòb li la ale. Nou pa fè sa, nou pa Ou mèt ale, nou pa dwe ankò papa. Ou mèt ale, nou pa dwe ankò. Ok, ok mesye, ok. Epi, epi sa w wè ki pase la ret la patnè m. Ok mwen m depoze mwen menm. Oh, sa pa, sa pa, sa pa pè, nou pa fè okenn pè la non menn. Ki nèg ki gen la menn? Kòman menn? Kòman l pa pè menn? Ki pè? Mwen gen yon 10 nan men w, pè 10 ou fè, ki pè w fè w menm? M pè, fè pè 12 wi. Mwen pè 8 m fè, bon mwen, ou gen pè 12 la non? M gen, m gen mesye. Kòman w fè gen la menn? Pè 12 m fè. Misye gen pè misye ap pi wo menn. M fè pè 8, misye fè pè 10, ou menm ou pa fè pè menm, ou pè 10. Ou menm ki gen menn. Si w gen menn, gen bagay kòb yo pou yo, e ou t gen. Pè 10 la e li t gen. Ou konprann? Men, wè se sa, se konsa game nan ye menn. Ba yo, lè ba yo jwe swa konsa, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm nan game nou, man. Li ede nou tou, patnè m, paske imajine w kado w gen la, l ap byen itil ou, man. Mwen si m gen l ap itil mwen. Wi, men, senpleman, man, madanm ou pral mete w cho anpil, wi, papa, m pa ka pran. Prete m yon ti bagay, sa w panse? Non, monchè, e pa prete m pa t ka prete w non, m pèdi twòp, m pa ka ba ou, m pèdi twòp, men m pa kapab, men. Enben, sa pase, n ap kontinye jwe oubyen n ap kanpe jwèt la? M ba yo kòb ankò, nou pa ka jwe, m ba yo kòb ankò. Mwen tou, mwen, sa sèlman m te gen, m ba yo kòb nan men. Enben, mesye, orevwa, m pa ka fè anyen pou nou, paske men m pèdi twòp. Bon, mesye, gen la, kisa n ap fè? N ap jwe, n ap kontinye jwe? Bon, mwen m pa ka kontinye, men m pa gen kòb ankò, men. Mwen m tou m pa gen kòb non, mwen sa, nan valiz madanm mwen m te pran, m pa gen yo. Enben, mesye, felisitasyon men, kòm nou te la, men. Yo, pwochèn fwa, men, lè w pa pa baz, lè w pa pa baz, lè w pa pa baz, pwochèn fwa ou gen fò bay moun, men. Non, e pa fòt mwen, m te pèdi twòp, men e pa fòt mwen. M p ap kite gwòg sa pou nou, yo, n ap wè, men. Enben, n ap pale, frè m. M ap tann nou. Epi, envite piti a te vini a madanm li k ap okipe la pou mwen, tande. Ah, misye gen kòb, wi, bòs li ye, e pa cho, n ap pale. Ok, m ap tann misye. Enben, ok, mèsi, mesye. Enben, ok.